Bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm. Jodi a mwen kontan twouve nou pou nou kapab reponn kesyon chak moun ki te abòne a chanèl la e ki pataje, ki ta renmen konnen lè yo fin antre nan biznis lan, kòman yo menm yo kapab fè lajan, kòman yo kapab fè mete yon moun pou yo kapab touche lajan yo. Sa se pou nou. Ann ale! Bonjou, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm. E mwen kontan twouve nou jodi ki se mèkredi 22 2021 nan mwa desanm nan. Sa fè m plezi. E a chak fwa m jwenn chans pou m kapab pote yon ti videyo pou nou, pou m ap esplike nou kisa m genyen nan dyakout pa m nan ke TLC ban mwen pataje avèk nou, se yon reyèl plezi. E m ap salye kèk grenn konpatriyòt, espesyalman moun ki anndan TLC avèk nou, e moun sa yo ki antre nan TLC pa mwayen de mwen menm. M ap voye yon kout chapo pou yo, espesyalman Coach Frito, kòman w ye? Kòman biznis la ap mache, kòman w ap fè bagay yo? Coach Darline, respè. Mwen gen yon gwo tonton coach ki se Coach Valentina. Mwen salye ou, ke Bondye beni w, akonpanye w, gade w epi pwoteje w nan biznis ou ki se TLC. M ap salye Coach Milan. Anpil respè. Tout coach m pa gentan salye yo, m panse ke salitasyon rive sou yo, y ap pran l ak de bra ouvè. Jodi a, mwen vin pote kèlke ti mesaj pa mwayen de ti kesyon ke moun yo te poze. E bon, mwen kesyon prèske fè yon sèl. Pa egzanp, gen moun ki nan biznis lan ki poze kesyon, e moun ki poko nan biznis lan yo prèske poze menm kesyon. Ya, gen moun ki di espesyalman, yo vle konnen kòman, lè m fin mete yo nan biznis lan, kòman yo menm yo pral fè pou yo mete yon lòt moun. Paske gen yon moun ki di konsa, a chak fwa ke m ap pale, mwen toujou di lè m mete yon moun, konpayi a peye m. Li menm tou, li bezwen konnen kòman pou l fè pou l mete yon moun pou konpayi a kapab peye li lajan pa l la. E, kesyon sa, gen anpil moun ki poko nan biznis lan ki poze l, e gen anpil moun tou ki nan biznis lan tou ki poze kesyon an. Mezanmi timoun kite m di nou. E a chak fwa ke nou jwenn chans pou fè ti videyo sa yo, m swete nou tande yo epi abòne ak chanèl la ki se José Compère. Epi pataje voye ba yon lòt zanmi nou, nenpòt kote zanmi an ye l ap kapab tande kòman n ap pale de biznis ki se TLC. Sa k pase menm nenpòt kote ou kapab fè biznis lan, ou nenpòt peyi, ou mèt te Ayiti, ou mèt te Sendomeng, ou mèt te Chili, ou mèt te Brezil. Wè, paske konpayi a li menm, lè w nan konpayi a, ou gen chans pou vann pwodui nan 150 peyi. Dakò? Yeah, sa vle di nou fasil pou n fè biznis lan. Wi, ou mèt te Sendomeng, ou chwazi viv Ayiti, w ap ka toujou fè biznis lan si w te gentan ladan. Yeah, si w te Ayiti tou, ou chwazi viv Sendomeng, viv Chili, viv Brezil, menm lè ke w te nan biznis lan, w ap toujou kapab viv ladan. Sèlman, kounye a lè w ap fè acha a, ou pral mete yon lòt adrès. Chak ou pral fè acha, ou pral mete yon lòt adrès paske ou chanje adrès. Se sèl sa w ap bezwen. Apre sa, biznis k ap fèt. Yeah, san pwoblèm. Mwen mande nou pou nou kapab abòne ak chanèl la epi tou ret swiv videyo a jiska lafen. Yeah, se jiska lafen n ap swiv videyo a k ap fè nou santi ke de kisa m vle pale e n ap jwenn tou sa nou t ap chèche a. Pa gen anyen ki fèt nan kouri, just se pran san nou pou nou kapab avanse. Wi, chak fwa m fè ti grenn videyo sa yo, li bon pou ni moun ki poko nan biznis lan e li bon pou moun tou ki gentan nan biznis lan. Li bon pou ni moun mwen mete nan biznis lan, li bon pou ni moun tou mwen pa mete nan biznis lan ki antre pa yon lòt moun, san pwoblèm. Paske kite m di nou, biznis lan li menm, wi ou kapab antre nan biznis lan moun nan ki te mete w ladan li pa gen chans pou esplike w de bagay, epi pale w kòman biznis lan ye, kòman w kapab fè seri de bagay. Just, pa bliye lè w antre nan TLC, se tankou se nan enfòmatik ou antre. Paske gen de bagay ou pa t janm konnen nan telefòn, ou pa t janm konnen sou yon tablèt, sou yon laptop, ou pral tou eseye konnen l. Yeah, se konsa. San pwoblèm. Sa vle di, si yon moun te gentan enskri w nan biznis lan, moun nan pa t gentan esplike w de bagay, se tankou m te ka di se yon manman ki fè yon timoun, li pa gen chans pou l ba timoun sa tete. Yeah, se konsa li ye. Just, si manman sa pa gen chans li ba timoun sa tete, sa vle di pral gen yon lòt manman ki pral pran timoun sa kòm yon adoptif. Yeah. Sa vle di mwen menm espesyalman k ap pale avè nou jodi a, tout moun ki te antre nan TLC, ki pa gentan jwenn chans pou yo te tande de esplikasyon nan men moun nan ki te antre nan TLC, mwen menm vle adopte tout moun sa yo jodi a. M vle adopte ou, just, ou se yon pitit adoptif pou mwen, ou pa soti anndan vant mwen, men kanmenm m adopte w pa mwayen de TLC, san pwoblèm. Yeah. Sa ka rive moun nan ka fin enskri w. Pwoblèm tan, aktivite travay li ka pa bay chans pou esplike w anpil de bagay. Konsa tou moun nan ka chanje sim, telefòn li ka pèdi, tout sa yo sim li ka bloke. Ou konnen nan setèn tan la tout moun y ap vwayaje. Tout moun y ap vwayaje, si moun nan te Sendomeng, li vle pou l al Chili, si li te Chili, li vle pou l al Brezil, si li te Brezil, li vle pou l ale Ozetazini, fò li pase pa Meksik. La, tout sim sa yo ka pèdi. Dakò. Ya, sa w di a, se sa, moun nan ka mouri tou. Ya, tout sa ladan. Nou fèt nou jwenn lanmò a la, nou pran lanmò a jan li ye. Sa vle di se konsa. Enben kounye a la, mwen menm mwen la. Non monchè pa konsa li ye. Mwen la, mwen la pou mwen menm kapab ansenye moun sa yo de biznis TLC a. Sa vle di pou moun sa pa travay an ven, pa rantre nan TLC a epi rete chita ap rale ti bab ou, ap gade moun k ap fè milyon, so san pwoblèm, just rive sou mwen, nimewo telefòn nan sou videyo a. Se an minit tape +1 829 382, sa li ankò menm. Genlè m bliye nimewo m lan wi. 45 27. M bon poul, m bon ti poul. Just se konsa li. Depi w tape li, w ap kominike avè m. Si w pa t nan biznis, ou tou nan biznis. Depi nan twazyèm son apèl la, ou gentan nan TLC. San pwoblèm, san pwoblèm. Just se konsa. Ok. Just, gen moun ki di konsa, yo ta renmen konnen kòman pou yo kapab fè pou yo antre yon lòt moun nan biznis lan lè yo fin antre, san pwoblèm. Li fasil. Sa fasil tankou son dlo pou m bwè. Trèman fasil. Men kòman l ye? Se mwen menm ki te mete w nan TLC. Menm lè ke m ap pale pou tout moun, ban m pa pale de mwen menm. Ok. Ou te antre nan TLC, se yon moun ki te antre w. E pa vre, se yon moun ki te entegre w nan TLC. Enben, san pwoblèm. Imedyatman w jwenn yon lòt moun ki vle antre nan TLC, w ap fè menm sa moun nan te fè w fè a. Lè m t ap fè w antre nan TLC, m te mande w pou te ka ban m tout done ou, non, prenon, tout bagay, eksetera. W ap mande moun nan tout sa yo. Apre w fin mande moun nan tout sa yo, kounye a w ap kominike ansanm avè m. Menm gen moun ki vle antre nan biznis lan, kòman w ka fè pou ede mwen? Tanpri Coach Josué. Trè fasil. Menm ke w pa gen chans rele m Jose, depi w rele m Coach Josué, depi w rele m Josué, oubyen coach la, baton chokola, m ap ba w sèvis. Yeah, depi w rive sou mwen w jwenn sèvis. Sa vle di timoun se konsa. Si moun ap viv menm peyi ansanm avèk ou, moun nan ka bezwen menm kantite lajan ou te envesti pou te antre nan biznis lan. Sa pral depan wi. Si ou menm ou te enskri, ou te di w ap pran 5 te pou kapab vann yo a 20 dola pou kapab fè manman lajan ni pitit lajan ou te depanse a. Moun nan, si moun nan pa vle antre ak 5 te, moun nan ka vle pran pi pran 10 te, pi pran yon lòt pwodui, ka vle pran yon te chwi, li ka vle pran yon chaga. Si moun nan vle pran plis pwodui, lajan an vin pi plis. Kounye a ou menm tou w ap vin fè plis lajan. Depandamman de pwodui moun nan achte a, w ap fè plis lajan. San pwoblèm. E konsa nou fè biznis lan, se konsa biznis lan ye, fòk nou fè biznis lan nan sans biznis lan ye a pou nou fè li konsa. Ya. Sa vle di, ou fasil pou w antre yon moun nan biznis lan. Menm ou menm ki te antre nan biznis lan ki pa t gen chans pou w te tande sa, jodi a w tande li fasil. Si moun ki te mete w nan biznis lan pa janm gen chans pou w tande moun sa, pou moun nan kapab ede w antre yon moun, nimewo telefòn mwen sou videyo a. Kominike, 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 n ap pale, n ap fè biznis. So, se konsa li ye. Yeah, gen anpil moun ki ta renmen antre nan biznis ki pa gen chans jwenn yon moun esplike yo de yon biznis. Yeah. Mwen menm, tout moun ki te gen chans, swa se yon moun ki te voye videyo a ba ou, oubyen se ou ki te moute sou YouTube ou te jwenn videyo a, just, depi ou abòne a chanèl la, ou wè nimewo telefòn mwen sou videyo a, kominike ansanm avè m. N ale, n ale, biznis li ye. BZC TST for life, n ap avanse. Check, check, check. San pwoblèm. Pa gen kote ou pa ka antre nan biznis lan, m toujou di sa, ou te mèt anba dlo w ap ka fè biznis lan. Sèlman, fè si ke anvan w t al anba dlo w te abòne ak chanèl la. Si w gentan gon moun ki deyò ki pa anba dlo ki ka jwenn video a e voye ba ou, ok, pandan video a ba ou, tou abòne. Depi w abòne ou mèt anba dlo rele m n ap fè biznis. Se konsa li ye. TLC pa mande pou nou rankontre, pou nou fè rankont, pou nou antre nan biznis lan. Se kominikasyon. Nou konnen de jou an jou, teknoloji ap avanse. A vle di kote w ye a, depi w gen kontak mwen w rele m, ou bezwen antre nan TLC, klop klop, ou deja anndan l san pwoblèm. Depi m fin mande w tout done w ap bezwen yo, ou jwenn chans ou voye tout ban mwen, ou gentan nan biznis san pwoblèm. Pa gen manti nan sa timoun. Ou chita lakay ou ka fè 100 dola pa jou, ou ka fè 200 dola pa jou, ou ka fè 300 dola pa jou. Se enpe. La, tande m tande la, ou te gen yon moto, kounye a la se vwati ou genyen, se konsa l ye, e biznis k ap fèt timoun. Pa gen jwèt nan bagay yo. Yeah! Just TLC depi w ladan mete granmoun sou ou. Pran bèt epi travay. Yeah, se yon bagay konsa li ye. Tout sa ou jwenn nan videyo, mete yo nan kaye, mete yo nan kaye, epi toujou pase gade yo, epi w ap avanse san pwoblèm. E pa 5 fason ou ka fè lajan nan biznis lan, enben. Ou konnen 5 fason. Ou poko konnen 5 fason yo? Enben, al sou YouTube. Ekri Josué Compère epi w ap jwenn tout fason ou kapab fè lajan nan biznis lan. San pwoblèm. M santi m trè kontan. Ya, m santi tout moun jwenn tou de ti videyo sa m te pote la. Kòman w kapab fè pou antre yon moun nan biznis lan. Wè. Ban m di nou yon bagay timoun. Pandan m vin ak videyo sa la, m tou raple m de yon moun m t ap pale ansanm avèk li sou Messenger. So pandan m salye moun nan epi m tou voye link chanèl mwen an ba li, epi li al gade li, lè li fin gade li di a, biznis la, m te rantre nan biznis lan deja wi, men m wè biznis lan pa rapòte m non, daprè de jan m wè biznis lan ye, daprè de jan bagay la vin sou mwen. So, m te oblije pran tan m pou m te pale avèk moun sa, pou te kapab esplike m enpe. Bon, moun nan di mwen li enskri depi fen jiyè oubyen fen jen, li enskri nan TLC. Jiska prezan, li poko janm ka jwenn pwodui TLC yo. Padon? Si moun nan poko janm ka jwenn pwodui TLC yo, sa vle di moun nan poko fè kòb nan biznis lan tou. Ya. Ebyen se sa. Sa ka rive. Li ka poko jwenn pwodui yo epi gentan fè anpil lajan nan biznis lan. Sa ka rive. Kòm m pa t rive la ansanm avè l, gen de bagay se vi prive. Paske e pa mwen ki te mete moun nan nan biznis lan, se pale l ap pale avè m. M te oblije pran yon lòt fason. Tande, lè moun nan pa jwenn pwodui yo pandan gen de twa mwa nan TLC, se pa konpayi a. Se pa konpayi a. Sa pral depan de moun nan ki te enskri l la. Se sa m sot di nan videyo a talè a. Si moun nan fin enskri w nan biznis lan, li pa gen chans pou li pale ansanm avè w ankò, so, ou p ap janm gen okenn bon sans de biznis lan. W ap toujou santi ke se nan tenèb moun nan te ye ansanm avèk ou paske ou pa janm tande moun nan kwè pale w anyen de biznis lan, epi tou pwodui yo ou te enskri pou yo te pote ba ou a ke ou t achte a, yo pa janm vin jwenn ou. Se pa pwoblèm biznis lan sa ye. Sa se pwoblèm moun nan ki te enskri w la. Dèfwa e pa fòt moun nan tou non. Sa ka rive moun nan ka rive vrèman bizi nan pozisyon kote pa pote byen, sim telefòn li ka pa sèvi ankò, telefòn li ka pèdi, sa ka rive, sa pral depan. Mwen menm espesyalman, Si m moutre nou timoun, tout moun mwen enskri, men tout mwen enskri nan TLC, mwen gen paj kaye moun sa yo. Kote m mete tout fòmilè moun nan te voye ban mwen pou m te antre nan biznis nan, sou konpotadòl mwen, sou konpitè mwen, tout sa yo nan kaye. Lè TLC voye website moun sa ban mwen, pou m kapab voye ba moun nan, mwen kopye l nan kaye. Poukisa m fè sa? Moun nan ki antre nan biznis nan, li fenk antre, gen yon seri de espri li poko genyen. Se tankou se yon timoun ki fenk fèt, gen yon seri de konpreyansyon li poko genyen. Just imedyatman moun nan rele m, Coach la, a, telefòn mwen te pèdi, oubyen telefòn mwen m ap efase, ou konnen m efase paj website la, m pa jwenn li sou telefòn nan non, coach la. Vrèman wi, se ou ki te enskri moun nan, pa vre? Ou ki te enskri moun nan. Ou pa panse lè se ou ki enskri moun nan, nenpòt sa moun nan gen se ou l ap rele. Yeah, of course, se ou l ap rele. La ou menm ou gentan gen esperyans pou fè sa. Kounye a, enben pa gen pwoblèm, m pral voye pou ou. Menm lè ke m pa t genyen nan konpotadò mwen ankò, mwen konnen kòman m ka chache li. Si m pa t genyen nan kaye, m konnen kòman m ka chache li. San pwoblèm. E chak fwa yon moun rive nan pozisyon sa, li tcheke mwen, mwen tou esplike li, menm lè ke w pa janm wè sou telefòn ou, men kòman ou ka chache li. San pwoblèm. E si toutfwa m pa gen tan, m bizi, m pa ka chache konsa, m annik rale kaye mwen, si m lakay mwen, mwen voye ba moun nan. Sa vle di ke gon seri de bagay, yo pa soti de TLC, yo soti de moun nan ki enskri w la. Dèfwa tou se pa fwèt a moun nan tou, se pa fòt li, eskize m, se pa fòt li, se bizi, li kapab bizi, telefòn li ka pèdi, li ka pa gen kontak ou ankò, sa ka rive. Just se konsa biznis lan ye. Li pa gen foub ladan, pa gen wout pa bra la. Ya, pa gen wout pa bra la. Nou tout n ap pral yon sèl kote. San pwoblèm. Sa vle di se konsa bagay la ye timoun mwen yo, just biznis lan li menm, se ou k ap fè biznis lan, e pa biznis lan k ap fè w. Ya. Gen, ban m di nou yon bagay. Esperyans la tout moun pa menm. Gen moun ki rantre nan biznis lan, moun ki rantre la pa janm jwenn chans pou li di l anyen epi moun sa li menm li yon mastè nan biznis lan. Moun sa li yon li vin rèd nan biznis lan pa mwayen de teknik li, de jan l konn. Paske yo toujou depi w fenk moute nan antre nan biznis lan yo voye website la ba w, yo di w ou kab moute sou website la, tcheke sa w vle. Tout sa w bezwen, tout sa w bezwen konnen moute sou li. Yo di w yon sèl kote w pa ka peze. Yon sèl kote w pa ka peze, yon sèl paj lè w louvri l, epi gon sèl kote w pa ka peze. Lè w peze l, ou dekonekte. W ap rekonekte jis apre yon mwa, lè w vin achte yon grenn pwodui pou kapab aktive nan biznis lan. Sa vle di ke lè yo fin ba w tout bagay sa yo, ou fasil pou fè biznis lan san pwoblèm. Dakò timoun mwen yo? Just se tout sa m te pote pou nou jodi a. M espere nou byen, nou anfòm, nou tande e nou mete an aplikasyon. Pa bliye, videyo a gade jiska lafen. Tout sa m sot di la ki pase yo, menm mwen m bliye yo. Se gade m pral regade videyo ankò pou m kapab mete yo nan kad mwen ankò. Nou menm tou fè de menm. Sitou pou ou gentan nan biznis lan. Ann avanse san pwoblèm. Respè, timoun mwen yo, m swete nou pase yon bòn fèt. Paske jodi a gentan 22, demen pral 23, 24 tou rive, se fèt li pral ye, san pwoblèm. Tande konsèy pa m. Si w ap soti lakay ou, ou prale lwen, ou pral fete yon kote ak kèk zanmi w, lè w rive, ou konnen w ap vini ta, pa bwè anpil. Menm lè ke w avèk madanm ou, ou avèk mennaj ou, pa bwè anpil. Ya, sa ka rive, ou pa janm konnen. Ou ka panse ke mennaj ou an la, si w bwè ou sou, li ka pral soutni w. Epi gon moun, gon lòt fi ki la, se tann l ap tann sèlman pou w sou pi pase w pi pran nèg la. Alò wa di m sa w wè. Sa vle di just toujou mete w up to date. M di nou sa nan bis nan tout videyo m toujou di nou ti pawòl sa, depi w nan TLC, fò w update. Fò w toujou up to date, ou toujou sou sa, tout sa w ap fè, zye w toujou dwe kale. Se dòmi nan yon grenn zye, louvri yon grenn zye pou w gen kontwòl a tout sa k ap fèt. Respè, babay, bòn fèt, bòn ane, pataje videyo, abòne, like paj la, menm lè w poko nan TLC pale avèk yon zanmi w de TLC, si zanmi w lan ka vle antre nan TLC, enben menm kote a ou tou fè lajan, pandan w poko antre a wi. Kounye a la, lè yon zanmi w di l anvi antre nan biznis lan, sa w konnen w pral fè la ou menm? Ou pral fè tèt ou cho pou w antre anvan moun nan pral antre zanmi sa sou paj ou a, epi w tou fè lajan. Ou pa bezwen nan biznis lan pou pale yon moun de biznis lan. Depi w gade videyo yo, ou konprann yo, ou ka pale avèk yon lòt moun epi biznis lan fèt. Respè.